tout fanatik Master Officiel yo. Mes amours, jodi a la mwen vin montre nou kòman pou nou fè lajan avèk kont TikTok nou an. Nou prale sou TikTok. Ok guys. Ok guys, lè nou rive la sou TikTok, nou prale anba kote ki make pwofil. Nou peze. Lè nou rive la guys, sa se tout videyo nou fè yo. Kisa nou pral fè? Nou prale nan ti sin dola sa ki anlè a. Ti sin sa. Men li guys. N ap peze sou li. Ok guys, lè nou rive la, mwen yo di m gen, men konbyen kòb mwen gen la. Mwen gen 7 reais 28 centavos. Enben kòb sa guys, ou ka retire l konsa tou, ou ka mete minit avè l. Enben jodi a la nou vin montre nou kòman pou nou fè plis kòb sou li. Kòman ou pral fè sa? W ap pran link TikTok ou, tankou la link sa, wè li, kote make convidado. Ou pataje l bay yon zanmi w, e depi ou pataje l bay yon zanmi w, w ap gen 70 reais. Enben guys, kòb sa, kòman ou pral fè pou retire l? Ok, nou prale kote ki make sacar la. Men guys. La. Ou peze l. Ok guys, lè w rive la, n ap wè anba. Men, anba la se kote pou met minit. Ou ka mete minit apati de 10 reais. Mwen gen 7, mwen ka mete minit avè l. Anlè a guys, se kote pou voye, tankou si w vle retire kòb la pa yon kont bank. Men ni. Pa yon kont bank. Ok guys, kisa w pral fè? Ou pral peze kote ki make sacar. Men ni. Ok guys. Lè w peze la guys, sa se kont mwen an. Sa se la m t ap bat pou m t ap voye l sou kont sa. Ok, m fè back. Ok, m ap pran 5 reais. M fè sacar. Lè m rive la guys, sa m pa voye l sou kont sa, m ap voye l sou yon lòt kont. Ok, m fè adicionar. Ok. Men ni guys. Ou ka retire l apati de yon kont PayPal oubyen yon kont bankè, PagBank oubyen yon kont bank, kèlkeswa bank ou gen an. Mwen nan ka pa m lan, m chwazi retire l pa Pix. M peze Pix premye a. Ou menm ou ka chwazi lòt opsyon. Ok guys, nan ka pa m lan, yo bat men sa yo mande m pou m retire kòb sa la guys. Sa yo mande m non an, m pral mete non an. Ok, eskize m. Non, sobrenom. Ok, sa yo mande m nimewo CPF mwen. Ok guys, sa se nimewo CPF la. M pral mete an email la guys. Ok, men email la, m pral mete sa se, yo mande w èske se yon nimewo telefòn lè w ap kreye kont Pix sa yo mande w, èske w ap mete l oubyen èske se CPF oubyen email la oubyen nimewo telefòn nan oubyen kèlkeswa sa w mete a guys. Mwen pran nan ka pa m lan m pran chave. Chave pa m lan, m kwè li menm sa. Non. Pa li menm guys. M ap pran yon nimewo telefòn. Ok guys. Ok guys, nan ka pa m lan m pran nimewo telefòn nan. Ok, m mete nimewo a. Ok guys, sa se nimewo. La m verifye tout bagay mwen konplè nèt. Kisa m pral fè la guys? Ok, m ap fè confirmar. Ok. La yo di m pou m tann 5 segonn, 5 segonn pou m konfime l. Ok guys, yo mande m èske tout bagay yo ok la. M di confirmar. Ok. Yo di m 5 reais sa guys, li prale, m ap jwenn li. Ok, m fè sacar agora, retire kounya. Sa vle di, mwen retire, m ap retire 5 reais la guys, ok. Ok. Ok guys, kounye a la, ok, yo mande m pou m verifye èske tout bagay konplè pou m verifye. Ok. M di wi toujou. Ok guys, sa yo tou l ale. Ebyen guys, n ap wè la, la pou la, pou desann, n ap wè m te gen 7 reais, kounye a la n ap wè gen 2 reais 28 centavos ki la li menm. Ebyen guys, nou pral montre w la byen fasil kòman sa rive.